frèt, de fason vag, sa vle di ke w meprize laglwa. Ou wè sa k rive la? Depi w meprize laglwa, ou mouri. E sa zèl Letènèl la. Depi w meprize laglwa, ou kadav. Èske nou vle konprann mwen la? Se pa yon etid ke m prepare non, men pandan m la, m jwenn revelasyon, m ap pataje l avè w. Petèt si Bondye vle, dimanch n a retounen sou li de fason pli detaye. Depi w pa vle laglwa, ou mouri. E ou oblije mouri. Èske legliz la avè m? Gon ti kantik ki di, Seigneur, ta grâce est redoutable à qui ne veut pas la saisir. Sa fè lotè de l'Épître aux Hébreux, li di ke comment échapperons-nous en négligeant un si grand salut qui d'abord annoncé par les prophètes, ensuite par le Fils. Ou la, depi w vag nan Bondye e meprize w meprize Bondye. Sa di ke ou merite mouri. Ou manke Bondye dega. Ou pa ka manke glwa dega epi pou w ap viv. Bon, m pran egzanp avè w. E genyen Aman ki manke rèn nan dega. Wa a sèlman di, men Aman vini vyole rèn nan nan lakay mwen. Sa sèlman wa a di. Yo gentan foure yon sak nan kou Aman. Ah, ou pa konprann sa m di a non. Si m ta pran l sosyalman, ou wè aktyèlman la dans le monde, kèlkeswa kote w ye sou planèt lan, ou pa ka di de bagay pou rann Ameriken lèd. To ou t ap manje w. Se ou atake enterè siperyè de la nation. Tande byen, wi. Ou atake enterè siperyè de la nation. Se di ke ou atake la gloire des Américains kote w ye ap manje w. Alò, m pran yon egzanp ki pi senp montre w. Ou la? Sa fè, depi w wè e yon prezidan oubyen yon gouvèneman vle manje yon moun, sitou an Ayiti, yo di w ou atake enterè siperyè de la nation. Yo di w konplo kont la sûreté de l'État. Èske w la? Konplo kont la sûreté de l'État. Depi w wè yo met sa sou ou, w ap mouri nan prizon. Èske w la legliz la? Paske w ap atake otorite. Ke Bondye beni w, wi. Men se menm jan depi w sèvi Bondye de fason meprizab, w ap mouri. Ou mouri. Kounya, posiblite ke w ka gen, se lòske w gen yon lidè ki gen zèl. Anvan w mouri an, li gentan frape w. Nou menm, sa nou genyen nou menm, nou pè frap lidè yo. Pandansetan, se kouvri lidè a kouvri pou ou. Gon zanj ekstèminatè ki parèt nan dezè a k ap touye moun. Epi, Finé animé du zèle de l'Éternel. Se Bondye ki di sa menm, wi. Finé est animé de mon zèle. Tande, tande byen, Finé est animé de mon zèle. Kisa Finé pral fè? Finé pral touye yon moun. Finé pran yon lans. L antre nan tant lan, l pèse ni Izrayelit la, ni Mowabit la, l pèse l. Epi lamò Letènèl la arete. Letènèl kanpe. Ou konn poukisa l kanpe a? Finé gentan fè yon sakrifis ki ekspye peche tout lanasyon. Jistis Bondye satisfè e l di Finé est animé de mon zèle. Zèl la se pa lachè. Zèl la se respè, pwofon respè pou Bondye. Zèl la se pa lespri. Zèl la se lanmou ou gen pou Bondye, e lè w wè bagay Bondye ap maltrete, ou fache. Èske w la legliz la? Ou fache, ou aji. E sa fè, si w yon timoun papa w pa gen zèl, w ap modi. On timoun manman w pa gen zèl, w ap modi. Ou konn sa k zèl la? Gen yon bagay ou di epi manman w hohe men l ba w yon souflèt, 4 dan rache. Tande byen, tout moun ap di, a, se yon manman k sesi, se yon manman. Non, se zèl. Ou wè zèl, nou pa konprann zèl. Lè nou wè zèl la, nou menm nou move. Nou move. Zèl la, e pwoteje l pwoteje w. Tande byen. Moyiz sòti devan Letènèl. Yon tab de pyè ke Letènèl li menm li taye nan montay la, li ekri avèk dwèt li nan montay la bay Moyiz. Lè Moyiz ap desann montay la, l tande yon bwi. Lè l di Jozye, m tande yon bwi. Jozye pa konn son byen, Jozye poko konn son byen. Jozye di pèp la k ap louwe, k ap. Moyiz di son sa m tande a, e pa son louwanj, son pèp k ap rejwi, ki nan debòch. Ou pa konn tande gon kri ou tande, ou tande moun nan di anmwe, anmwe, anmwe. E pa yon kri lanmò non. Son kri debòch. Moyiz di sa se pa yon kri de louwanj, men son kri de debòch. On pèp k an rejwisans. Epi lè Moyiz apwoche avèk les deux tables de pierre, trase, ekri, grave, yo a ekri grave, par la droite de l'Éternel, Moyiz pran tab de pyè a, li voye l sou yo. Pa sonje istwa ki sa k te gen lè l fin voye anpil ladan yo mouri. Letènèl pa repwoche Moyiz anyen. Okontrè, l fè yon lòt randevou a Moyiz pou l reekri tab de pyè la. Èske nou la? Yavè Jeyi. Jeyi pase, li jwenn de twa zanmi, li di, mesye, sa n ap fè la a? Ann al avè m pou m al montre nou zèl mwen pou Letènèl. Sa l pral montre a? Lèzanfan d'Akab, wi, li pral twonse a kout epe. W ap di, kot zèl pou Letènèl? Men sa k fè Bondye plezi. Bib la di Jezikri li enb. Bib la di Jezikri dou. Ou pa janm tande kote l ap fè bwi nan lari. Men Bib la di le zèle de ta maison me dévore. Jezikri rale sentiwon l. Li rantre nan tanp lan, l ap wonfle moun a kout sentiwon. L ap chavire tab. Li di, ma maison sera appelée une maison de prière, vous, vous en faites de caverne de voleurs. Epi l ap ranvèse tab. Sa, ou menm si w ap gade, w ap di, oh. E kwè e sèvitè Bondye li pa sou lachè. E pa sa k lachè a, sa rele. Èske legliz la la avè m? Donk, si w wè anndan yon legliz pa gen zèl, mezanmi, fò lidè yo gen zèl, frape moun. Ah, ou la, met moun deyò. Espirityèlman, zafè entènèt la, yo pale, dat y ap pale. Joure moun pou Bondye. Ah. E pa lachè non. Sonje m di w gon diferans ant lachè e zèl. E pa lachè non. E di, lè se lachè a, se kè w ki gate, epi w ap fè lèd. Men lè se zèl la, kè w pa gate non. Oh, kè w poze. Epi w ap kraze brize. Ou pa gen dwa antre nan kay la epi w wè bagay ap fèt kont Bondye, epi w pa move, ou pa kraze, ou pa brize. Donk, ou pa gen zèl. Depi w pa gen zèl, epi w ap atire malediksyon Bondye. Èske legliz la la menm? Ou pran pòz ou renmen timoun yo anpil. Gen yon bagay timoun nan di yo kase pou kase dan wi. Epi dan kase a, bon, chak lè Bondye wè l, Bondye prezève timoun, paske l di pa pòte kase dan w. Èske w la legliz la? Pa pòte kase dan w. Lè w gen zèl, menm pye w ka kase. Èske w la legliz la? Ou konn rive yon kote, moun yo di w pa sosyal, e sa fè ke moun ki gen zèl la oubyen pwofèt Bondye a ki gen zèl, ou pa envite l tout kote paske l pa sosyal. Depi bagay Bondye ap fèt mal, l ap vire bagay yo. A. Èske legliz la la? Tankou w tande ki sosyal ou pral mande m, m sosyal, m rive sou yon chè m ap preche, gen yon mizisyen k fè sa, epi la telefòn li nan men l. Li kwaze pye l epi telefòn li nan men l. Pandan m sou chè a m ap preche. Sa w vle m fè la? Pou m pa fè l wont? Tande, sosyal la mande, o, ou pastè sa, ou pastè sa pa fòme, ou sou lèzond bay. Non sèlman m ap kraze telefòn nan, m ap fè w dekwaze pye w, si w bat kò w, m mete w deyò. Paske la, se Letènèl n ap onore, se Letènèl n ap bay glwa. E pa kote pou vin kwaze pye ap gad telefòn. Si w bezwen kwaze pye pou w ap gad telefòn, al nan salon lakay ou. Men moun ki sosyal yo, yo pa gen zèl pou Letènèl, yo p ap di w anyen. E sa sosyal la ye. Men yo pa gen zèl, e sa k fè ke legliz yo modi. M pa vle site non, gen de legliz pastè yo pa gen zèl. Alò, pou w gen zèl la tou, gon jan pou ye. Èske legliz la la avè m? Le zèle de ta maison me dévore. Sa di ke jan nou wè misye a la, mezanmi, e pa fòt mwen. Anvan m vin la, m ap ri a Bèlsta, m di, gade jan m alèz avè w la. M di, kou m rive legliz la, m chanje. E pa fòt mwen non. Kou m rive legliz la, menm mwen m konn ap etidye tèt m, sa m gen la? Paske m pa konn moun. Èske nou tande sa m di a la? Kou m rive la, m pa konn moun. M ap veye, èske bagay yo ap byen mache? Èske y ap byen fèt pou Bondye? Èske kantik yo ap byen chante? Èske moun ki nan kè yo ap byen chante? Nou pa wè depi n ap mal chante, m ba nou yon rega. M anvi rale mikwo a nan men nou. Eskize m. E pa kè m ki gen anyen kont nou, men e zèl la. Èske nou la? Alò, m di nou sa pou nou plizoumwen konprann. Nou la? Depi gen zèl on kote k ap manifeste pou Bondye, se yon benediksyon li ye pou ou. L ap atire lakrent. Men kote yo p ap fè moun malonèt, kote yo p ap fè moun wont. Se pa de deblozay ki pa gen. E Bondye pa la. Èske w la legliz la? Lè m fè yon dega, e pou m ka atire, paske gen yon moun gen dwa vle met Bondye deyò legliz la. M ap fè yon dega sou ou. Se ou k pou deyò. A, e pa la non. Ou pa la, ou pa la. Se ou k pou deyò, men Letènèl pa gen dwa. Bon, si Letènèl deyò, ki ka m? Jan dyab vle manje m. Jan dyab vle touye mwen. Jan dyab vle asasinen mwen. Jan dyab vle fè m tounen tout sòt de bagay. Kounye a pou m kite w vin met Bondye deyò. Sa k pou deyò? Tande, m ap pran w konsa. M mèt pran w. On egzanp, m ap pran w konsa, m voye w konsa. Yo di, o, e pa pastè a te konn goumen. E pa goumen sa rele. Sa rele zèl. Èske w la legliz la? M ap fin voye w konsa, epi m ap ri. Lè w goumen, w fache, anvan pou kolè w desann, li ka pran 4 semèn. Èske w la legliz la? Men lè w gen zèl, ou fè min sou moun, kou w fin regle sa pou w regle a, epi sou ou vini ankò. A, èske w la legliz la? Men moun ki pa konprann sa, yo konprann on lòt bagay. Gen anpil moun nan pòt etwat ki pa konprann sa yo rele zèl. Yo bezwen moun pale swa avè yo. Donk, gen lè ou pale swa, m ap souri avè w lè bagay yo ap byen mache. Èske w la legliz la? Men kou bagay yo ap mal mache, m ap mare min. Veye kò w avè m. Èske nou la, en? Que le Seigneur béni nou. M pa konnen si Bondye vle dimanch, m a retounen sou li. Ou wè kesyon zèl la, veye avè m. Veye ak pastè Amel. Pastè Amel zele anpil. Woy! Mwen gen moun ki pè misye a. Ede m ap ede w. Jodi a m di yon moun yon pawòl. Moun nan pantan pou pawòl la m di a. M p ap di ki pawòl. Moun nan pantan pou l. Bon, m gen pou m reyini a moun yo pou m fikse yo pawòl la ankò. Piw! Paske sa m ap di a se yon verite. Te m ap preche, m ap preche an Sagalè epi m don, m t ap preche nan Ezayi 51. Nous étions tous errants. Ezayi 53, mèsi. Nous étions tous errants comme des brebis. Woy, m ap tape eran m la. Gade, nèg an Sagalè pa vle wè m pou eran. Gon gwoup rasta. Pandan m fin preche, m prale k vin bare m. Li di, pastè, w blaze nou. Non, se pa mwen k blaze w. Se eran m wè nan Bib la. Eran vle di vakabon. Di direktè vakabon. Majistra vakabon. Minis vakabon. M di nèg k ap bay fi pitit, ki p ap okipe pitit, vakabon. Nèg k ap gaspiye pitit moun, vakabon. Nèg ki pa vle penyen cheve. E pa mwen menm non, e Bib la. Nous étions tous errants. E m montre yo avan e vakabon m te ye. Premye vakabon an e te mwen menm. Men kounye a Jezi chanje m. O, mesye yo move. Gen ladan yo e pwofesè yo ye. M pa konn kòman yon lekòl fè pou yon rasta. Sa di a la, entènèt la pral move. Bon, mwen, mwen se zèl m gen. La pou moun sa bon. Tande, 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 gon pwofesè rasta nan lekòl nan Sagalè, m bliye non lekòl la, e sa fè m pa site l, ki atake yon manm, yon manm legliz, epi li se yon pwofesè de, yon pwofesè psikoloji. lè m al gade, m wè kisa l ap anseye, li anseye psikoloji, yo ba l anseye. Psikoloji se etid de konpòteman. Sètadi ke se yon syans ki etidye konpòteman de lòm pou wè si w gen pwoblèm a si w pa gen pwoblèm. Bon, lè m gade, misye pa ka pwofesè de psikoloji paske konpòteman misye pa bon. Misye pa janm penyen tèt li. A. Kounye a, yo mete l devan elèv yo ap anseye. Kisa misye pran plezi? L ap anseye elèv yo lasòsèlri. Epi te gen yon sè, kounye a l pa la ankò. Epi misye vle entimide sè a, l ap pouse sè a reyon, epi mwen m debake lekòl la. M mande direktè a pou pwofesè entèl, paske direktè a kache pwofesè a. Direktè a sere pwofesè a. Kounye a, malchans pou pwofesè a, pandan m ap sòti, elèv la di men li. M kwaze a misye, misye konprann e tout pastè yo. Lè misye gade l wè e pa menm jan a tout pastè yo, misye bese tèt. M ouvri misye a levanjil, li pa fè bagay konsa ankò. Ou la? Donk, lè mesye yo bare m, yo di m, pastè, korije bagay la. Nenpòt 20 rasta bare m ba azil. Di mesye m pa gen pwoblèm, si m fè erè, m pral etidye, m pral gade, m pral kalkile. Depi m fè erè, m ap korije l. Lè m chita nan Bib la ankò, m gade m wè sa m di a se verite, m tounen nan demen si Dye vle ankò, m pouse vakabon pi rèd. A, gon rasta ki di mesye sa k gen la a mesye, sa pastè a ap di a e verite mesye. M pa wè anyen pastè a di, mwen menm se yon vakabon m ye wi. A. Èske w la legliz la? Donk mwen pouse yo vakabon an nan figi yo ankò. E vakabon yo ye. Gon ekip nèg ba azil ki pa vle wè m, te gon yon baz bòz, m deklare baz bòz sa kraze. Baz bòz la kraze bò tribinal la. Baz bòz la kraze plat. Nèg yo pa vle wè m, yo di legliz sa pap vin fèt la. Bon, l ap fèt o non de Jezi. Èske w la legliz sa? Gon ekip nèg la anba azil bò tribinal, yo pa vle wè m. Poutèt, poukisa yo pa vle wè m? Paske m di yo vakabon. Lè m di w vakabon an, m pa di w vakabon kòmsi pou yon jouman non, se yon zèl. A. Se yon zèl ki di w sa w ye a. Donk pou w ka kite vakabon an pou w vin jwenn Kris. E lè w vin jwenn Kris, w ap chanje de konpòteman. W ap vin moun de byen. Men fò gon moun ki pou di w vakabon. Gen moun ki pou preche levanjil, ki pou di w Dieu est amour, Bondye renmen w pitit. Si w vin jwenn Jezi, l ap fè w bèl. Si w vin, tande, mwen menm, m pa gen dimansyon levanjil sa a. Si Lespri sezi m pou m preche l, m ap preche l, paske m p ap preche selon mwen menm. Men m santi m pa gen dimansyon levanjil. Dimansyon levanjil gen, se fouye epe nan kòt ou, pou pantan, pou move, pou fache. Lè w fache a, m pi kontan. A, moun ki fache a, e li menm k ap pi byen konvèti a. Lè Bondye vizite l, lè l fin ban m yon souflèt, lè Bondye vizite l, gade, l ap tèlman gen zèl pou l fè levanjil. Men moun kòmsi m ta di w depi w annik pale avè l, li tou di w wi a. E pa tout fwa non. Men gen de bèt anndan l k ap dòmi. Mwen, m renmen lè m pike bèt yo. Yo pantan. Gen yon pastè ki te gen yon bèt k ap dòmi anndan l. M ba yon kout epe, piw! Mezanmi, tout moun konnen pastè a swa. Oh, bèt la manifeste. Ah, èske legliz la la? Menm mwen menm m sezi. Pou jan m konn pastè sa a swa, pastè a joure. Oh! Pastè a mofe. Genlè si pastè a te jwenn mwen, li t ap bat mwen. Ke Bondye beni nou. Ke Bondye avèk nou. An nou fè.